Mesye, kilè m a rive sou plas la la, mesye? Alo? Alo? Sa k gen la, bwòdè pa m, kòman nou ye la? Alo? Alo, kòman w ye? Nou anfòm wi bwòdè, sa k ap fèt menm? Nou poze nou menm, nou poze nou, apre sa kòman w ye menm? Ou konnen nèg la, nèg poze, sa k gen menm? Nou poze nou menm, kòman bagay yo menm? Kòman bagay yo menm? Depi nan fwa m pa tande w non, m pa konn di m kòman sa ye menm, ou t al kot nèg la? Ah, apèn m ap sot kot nèg la la, men yo di bòkò arete nan yon ti plas la, li ban m adrès la la, m apèn rive nan ti plas la la, men m tou bouke la yon kote m kanpe la, men m prèske rive la wi menn. Ah, men ok, pa gen pwoblèm, men sa k ap fèt menm lè w fin pale a misye w ap rele m oubyen pou di m sa k tonbe, kòman sa ye? Enben ok, pa gen pwoblèm, lè m fin pale a misye epi m ap rele w epi m a di w sa k tonbe. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm, sa kwa kèl sa k tonbe a, w ap ban m bri, w ap fè m konnen, w konprann sa m di w lan. Enben ok, pa gen pwoblèm, mwen m prèske rive la, nan ti plas m ye la, ti plas la rele Kwalenta ou la, m prèske rive nan ti plas la la, yon gwo plas. Mwen a misye te gen randevou la epi misye di l ap tann mwen nan plas la la epi m prèske rive la. Ah ben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, sa k tonbe a lè w fin pale a misye w a rele m, w a di m sa k tonbe. Anben ok, pa gen pwoblèm. Mwen pa gen pwoblèm non frè m. Ok, that's it. Mesye, misye enterese wi menn. E fò m degaje m la tou, m fè yon bon kòb sou misye tou wi menn. Nèg la pa ka nan peyi etranje menn, mwen m ap fè tout bagay sa yo pou nèg la. Fò m fè yon bon kòb sou misye wi menn. Ok, pa gen pwoblèm. M ap jere misye sa, m ap jere misye sa kanmenm. Sa k pase gason? Ah, ou konnen, nou poze kòman bagay yo ye menm. Ah, ou konnen depi nèg bezwen, fò chache. Ebyen sa ye gason. Monchè, papa, mwen vin kote w la nèg, yon nèg pa mwen ki gen yon ti pwoblèm la. E pwoblèm ke l genyen an, se lakay ou m wè solisyon ka e pwoblèm misye genyen an. E m konnen depi m jwenn avè w, tout bagay nèt ap rezoud. E sa fè mwen vin kote w maten an la, e wè m fè tout sakrifis, m bouke nan wout la la, e pou m jwenn kay ou, e pou w pale m kisa w ap gen bezwen, epi pou m fè nèg la konnen, epi m mennen nèg la vin lakay ou. Ebyen gason, depi bouch ap vini gen kòb. Wo, gen kòb papa, gen kòb ou konnen m p ap fè mal chwa pou ou. Gen kòb papa. Depi gen kòb, tout bagay ap nòmal menm. Ok, ok papa. Depi mwen se bouzen, sa l bezwen an. Sa vle tout bagay enfòmasyon nèt. Kounye a ou menm w ap di m ki dokiman pou m di misye achte epi pou m ka jwenn misye, pou m a misye ka pale, e kisa pou l gen, epi ki kantite kòb tou, epi ou menm k ap di m. Non, sa se kou dyab la antre, lè sa l ap gen bezwen kantite kòb li gen bezwen an. Lè dyab la di men kantite kòb la, kòm mwen, m pa ka di men kantite kòb. Ok papa, ok. Pou sa l ap vin fè, wè sa? Ok papa. Men èske m mèt mennen nèg la vini lakay ou epi pou ka rele dyab la pou li epi ou menm ki konnen, ou menm k ap di m? M pale w, depi gen kòb, dyab la ap rantre kanmenm. Tout bagay ap planifye nòmal, dyab la rezoud tout bagay nèt. Ok papa, ok papa. Ok papa, paske se ou menm n ap, nou konnen repons ou n ap tann papa. A men mwen, bagay yo mache avèk gwòg, achte, ou konn sa pou achte. Wi papa, wi papa. Paske depi w achte tout bagay, tout bagay ap rezoud nòmal nèt, tout bagay ap nòmal. Ok papa, yo nèg la gen kòb wi papa. A men kòb la nou rezoud. Nèg la gen kòb wi gason. On dyaspora? Dyaspora, on dyaspora menm. Ti gele, ti gele, ti bagay li menm, ti gele. Ti gele, ah, tout bagay ap nòmal. Ok, ok papa. Depi misye mache ak kòb. Ok papa. Ok papa. Depi misye ap mache ak kòb. Tout bagay rezoud. Tout bagay nòmal, rezoud nòmal. Ah byen, ok papa. Ebyen papa, m pa rete, m ale tou papa. Ah ben, ale monchè, ou poko ka ale. Paske gen bagay w ap bezwen toujou. Ok. Paske ou di m se vòlè ki fouye nèg yo, ou wè sa? Vòlè ki fouye misye. Paske ou konnen vòlè a yo gen sou yo. Oh wi. Lè w wè y ap vòlè konsa, ou pa konnen yo vòlè senp non. Non, yo pa vòlè senp. Vrèman, yo gen sou yo. Y al travay pou sa. Wi. Yo met sou yo. Ok, ok. Sa w ap gen bezwen, w ap bezwen 10 kès balèn. Ok. 10 kès, 10 doum kleren. Ok papa. 10 kès chandèl. Ok papa. Anpil bagay w ap gen bezwen. Ok papa. Paske ou konnen nèg sa yo, lè y ap fè aksyon sa yo. Wi, paske nèg yo move. Nèg yo move deyò, ou pa konnen son. Ou konn bout nèg yo, ki jan bagay yo ap fonksyone deyò a. Ok, non misye nèg gen lajan paske misye di a li gon frè l la, misye di konsa li tcheke frè a, frè a ap voye kòb pou li pou l rezoud tout bagay. Paske misye vle tounen, misye pa ka ale, yo pran paspò misye tou wi. Yo pran paspò misye wi. Pale misye, di misye konsa, tout bagay ap nòmal. Anben ok papa. Tout bagay ap mache depi sa yo te vòlè pou yo a, sa yo te vòlè pou li a, depi gen kòb. Ok, ok, ok papa. Tout bagay ap mache nòmal. Ok papa. Epi, ou konnen, devan kòb la mwen, ou genlè p ap pran bagay, ou pran bagay. M ap pran kou papa. Ou konnen. E bò kòk pou bwè anvan. Ok papa. Bagay la bon papa. Bon, ou konnen ou pa bezwen pè non. Anben. Pale misye, tout sa m gen bezwen an yo, di yo mwen sa m te di w la yo, sa n ap gen bezwen an yo. Kòk la bon wi. Ah, ou konnen gason. Se, depi e dyaspora, ou konnen. Gen anpil moun ki nan lakou avè m. Lè dyab la moute m, ou konnen. M pa konn anyen, ou konnen. Pale misye pou l. Ah, genlè bagay la vle moute w la papa. Ah, ou konnen gason. Kenbe w papa, kenbe w. Ou konnen gason. Ou konnen. Bagay la vle moute w la papa. Bagay la makaron sou mwen la wi gason. Gentan souke m. Ok, ok. Paske w tande fèt. W ap achte gason nenpòt 2 towo bèf. Ok. Kabrit. Ok. Ou konnen nèg sa yo. Ou konn dyaspora wi papa. Tout bagay posib. Ah, ou Pa gen lòt bagay ankò papa. Depi e vòlè, gen lòt bagay, gen lòt bagay. M ap panse pou lòt bagay la. W ap bezwen pè. M ap panse pou lòt bagay la yo. Ok, ok, ok. Ou konnen, nèg sa yo, kijan y ap fonksyone, kijan tout bagay yo ap fonksyone, kijan bagay yo ap fonksyone. Ou konnen, fò n al nan simityè, fò n al rele, envite lòt bawon, tout bagay pou n envite, paske ou konnen bagay vòlè. Ou konnen vòlè a yo pa senp nan moman kounye a gason. Ou pa bezwen sak mayi moulen, sak diri tou? Sak mayi, oh, m pale w de sa yo, m di tout bagay, depi m di w bèf, w ap bezwen 20 sak diri, 15 sak mayi moulen, sak pitimi, pitimi ladan l tou. W ap bezwen 20 sak pitimi tou. Poul ladan. Pase poul, kochon, ou konnen gwo sakrifis ki pral fèt. Gwo sakrifis, pase dyaspora nèg la ye fò l travay pou l reyisi bagay li a. Depi dyaspora, gason, ou konnen, ap gen kòb, ap gen anpil bagay, anpil demach. Kòb, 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 anpil kòb. Demach. Anpil demach pral fèt pou vòlè, pase vòlè a e kase l kase. On lòt bagay ankò papa. Dyaspora sa ou tande yo di yo pran la, yo kidnapè la, yo gentan fè l antere yon mò wi. Yo gentan fè l antere yon mò, e pou sa misye gen bagay la, yo gentan fè l antere yon mò, mò a yo fè antere l la, li te nan mòg, yo tire piti a nan men l, se piti a ki t al nan kote lèpòt. Se piti a wi ki t al kote lèpòt. Men sa yon konplo yo fè mare pou misye. On konplo monchè, on konplo. Se yon konplo. On konplo. Sa mwen pa bezwen pè. Tout bagay ap rezoud, pale dyaspora, tout bagay ap rezoud, depi tout bagay nòmal, depi gen kòb ase. Anben ok papa. Ok papa, nou pa gen pwoblèm. M konnen depi m vin lakay ou la papa, m konn tout bagay ap rezoud nèt, m konnen ki nèg ou ye. Tout bagay ap mache nòmal. M konn ki nèg ou ye papa, m konn ki nèg ou ye. Nou kenbe w, kenbe w. Towo a souke. Oh, towo a souke la wi. Mesye. Towo a souke gason. Tèt chaje, tèt chaje. Si ta bwè san. Oh! Towo a ta bwè san gason. Ou ta bwè san papa. Towo a ta bwè san. Ok, ok papa, ok. Di m non, kilè w ap vin ap dyaspora? Monchè, dyaspora la, se ou menm, depi lè w di m avè l n ap fè, nou n ap fè bagay pou nou vin la, pou n ap fè randevou sou randevou. M te di jodi a m t ap vin lakay. E pa de mache m mache la non. M pran, m gentan peye konbyen kous machin la, m pèdi. Jiskaske m rive nan yon plas anlè a, yo di m e pa la. E sa fè lè m fin rele w sou telefòn nan, ou di m se la w ye. E sa fè e pa de mache, yon timoun ki jwenn mwen la, timoun nan mennen m la wi. On timoun ou te Men ou te banm bri ankò gason, ou te banm bri ankò. Misye di m konsa nou ka vini e lòt semèn la n ap antre sou. Anben. Lòt semèn n ap antre sou. E m ap fè misye, e ou pa pale m konbyen kòb pou misye lè premye vini an non. Premye vini an? Non, w ap pale dyab la k ap di w men konbyen kòb. Ok, ok. Di misye mache a on bagay nan men. Ok, on bagay nan men. On mache a on bagay, apre sa dyab la ap fè bri avè l nan kantite kòb li gen bezwen. Anben ok papa. Ou konnen depi e dyab la k ap di w tout bagay, men kòman tout bagay ap fonksyone. Ok papa. Pou mwen, m pa ka fè bri pou dyab la. Ok, ou wè sa m di w? Men sèlman a di misye mache avè kòb pou l rele dyab la. Anben ok. Ya, di misye mache kòb pou l rele dyab la. Ya, lè l fin lè dyab la fin travay, dyab la va di men kantite kòb li fè afè li. Ok. Pou tout bagay mache nòmal. Anben ok, pa gen papa, pa gen pwoblèm papa. Anben papa, m lage mwen, ou pa gen yon timoun pou mennen m deyò a la? M ap Pa gen pwoblèm. Anben n ap soti. M ap soti. Anben si w ap soti, M ap soti, m ap ka soti. Pa gen pwoblèm. Anben pa gen pwoblèm papa. Ou konnen towo a sou mwen la. Ou ok, ok. Kenbe w papa. Jire tèt mwen. Kenbe la papa. Anben, pa gen pwoblèm. M ap tann yon lòt moun k ap vin kote m la. Ok, ok papa. Dakò. Ok papa. Ok gason. M pral fè kòb ou dyaspora sa a wi. M di 20 sak diri, 20 sak diri a konbyen kab ka soti ladan? Mwen fè yon ti fèt, yon 2 sak. Rès la m ret lakay mwen pou madanm mwen vann. Si nou gen bezwen kòb, dyaspora pou antre. Pitit mwen ap manje. M pral ouvè kò m nan lari a nèt. Dyaspora vin vini, m ap ranje kò m. Waw! Gad kòman yon peyi pa bon mesye, gad kòman yon peyi pa bon mesye. Ou vin pou fè pwojè nan peyi a mesye yo jwenn Vòlè fouye w, men pran tout sa w te genyen. Tout sa w genyen nèt ata paspò w yo pran kounya menm pou vwayaje pou retounen ou pa kapab menm. Sa k pi mal ata piti a k al rankontre m nan nèg yo tiye piti a nan men m. Kounya mwen k fè antèman yon pakèt bagay. M oblije menn, m oblije fò m chache jistis mwen paske m pap ka pèdi kòb la konsa menn. Kounya oblije Komokel la fò m tout kòb la fò m voye nou la kounya Komokel pou m al kay bòkò bagay pou m detwi nèg yo. M oblije e pa fòt mwen, e pa mwen ki ta vle fè l men malerèzman se nèg yo kanpe pou fè m travay sa menn. M oblije fè l menn, m oblije. Men jan bagay yo ye la monchè m pap ka di zafè tout bagay menn, ou konn sa m di w la. Se santèman sa nèg yo fè m fè fè m fè a la ankò menm pi mal menn. Li domine m frè m. Oblije frè m. M razè la wi mesye, tout kòb mwen fini nèt mesye. Kòb mwen fini nèt mesye. M ta rele nèg yo mesye. Tout bras yo konn fè, nèg yo konn fè bras yo mesye. Menm si m jwenn bras la, nèg yo m toujou rele pou nèg yo fè l. Kote m fè kont a nèg yo la mesye, m ale zam sou nèg yo mesye. M te ka pran nèg yo la aswè a la n al fè bras la mesye m ta gen kòb nan pòch mwen depi moman pase yo la mesye kòb mwen fini la mesye m razè mesye jan l pase l pase m ap rele nèg yo wi paske nèg yo kwè nan mwen m ap oblije rele nèg yo wi mesye m oblije rele nèg yo paske m pa ka rete razè konsa. Mesye nèg yo pa pran telefòn nan. Nèg yo pa pran telefòn nan non mesye. Alo. A mesye se patwon wi mesye nou konnen mesye m pap lage nou mesye m pa janm bliye nou mesye. Non mesye m la m poze mesye. Mesye mesye tout nou pa tande moman yo mesye. Se Kanada m te ale mesye m nan Kanada mesye m tap tcheke yon bagay Kanada mesye. Kounye a m antre mesye. Mesye m la mesye m konnen nou poze mesye. Non mesye kounya m la map tann nou la mesye nou pral met bras mesye nou pral met bras mesye paske gen bras mesye gen bras mesye aswè aswè fò nou pran lari mesye nou pa ka ret konsa fò nou pran lari mesye anben ok kote nou ye la menm mesye èske ti plas kote nou konn nou toujou rankontre chita pale èske tout se kot ti bò baz sa mesye nou pa ka lage baz la mesye nan chita sou lòt plas mesye anben ok mesye mwen kote nou ye mwen kote nou ye nou pa bezwen pè map rive sou nou mesye. M ap rive sou nou, m wè kote nou ye, pa gen danje, m ap rive sou nou. M ap rive sou nou mesye, pa gen danje. Ya. Sa k gen la wi Kanzo? Sa k ap fèt? Anfòm, kòman sa ye menn? Poze, kòman mouvman ye? Konnen. Nèg poze, solo menn. Ah, ou lage m raz. Non, monchè menn, ou konnen pa gen serye. Depi lè patwon fin fè bagay sa a menn. Nèg poze, bon, ata nan premye baz ou te konn chita a, bon. Ou wè m elimine l, se nan lòt ti baz mwen ou wè m vin poze m la a menn. M poze m trankil mwen, paske jan patwon fè l la menn, bagay yo vin fè yo nan men m. Nèg pa wè anwo, pa wè anba menn. Nèg ap kouri monte, kouri desann, pa wè sa pou l fè. So, nèg ap chache yon ti kote menn, li poze l nan lòt ti bagay li pou l ap reflechi de sa patwon fè l, kòman ke sa pral ye menn, ou konprann? Paske ou konnen menn, m toujou amalga w menn. Paske sa patwon fè m nan, paske se patwon, tankou patwon menm. Sa se ke pou m pa fini avè l, si l pa reziste ankò, si l kite an fouye tou met tèt li, ya pou m ap bay vag. Men toutan patwon poko menm fouye tou met tèt li, ou vin so. Ou konnen afè pa m ou ye menn, m pa ka kache w anyen. Patwon, de m jwenn li plen m ap met tèt li, mwen. Ou konnen, pase a, li deja pase. Li deja pase. Men patwon rele m la wi, gen bras wi. Rele w? Patwon rele m wi. Non monchè menn, patwon rele w men, m pa fè afè avè patwon ankò non menn. Patwon twò fòkè menn. Oh, patwon rele m, patwon di m li sot Kanada la. Patwon rele m, patwon di m fòk li wè nou wi. Non monchè, li sot kase yon kou, de kote li di Kanada li soti, li sot kase yon kou anpe nèg. Alèkile kote pandan l pran tout kòb sa yo la, l al Kanada ansanm avè yo, lè yo l al boule yo, l al ouvè kò l dèyè a. Kon rive li jwenn nèg dèyè a, di mete ansanm avè li. Lè rive li kase kou nèg yo, li vini di w konsa ok, gen baz. Epoutan manti menn, pa gen serye non man. Bon, pandan l la, bon, pandan l la la, bon. Si papa Bondye ta fè, li ta vini, li ta vin kote w. Li ta, bon, m ta kase kou l, dakò m ta kase kou l. Oh, patwon di, patwon rele m la, patwon di m li gen pou l pase sou nou la, wi. M ap tiye l, ou pa bezwen mande. Depi patwon vini, m ap tiye l, wi. Paske se sa m t ap chèche, monchè. Lontan, e pa koulye a non, men depi patwon vin fè sa menm. Bon, patwon gen konbe ane sa, patwon pati menm, nou pa janm rankontre avè patwon. Pa janm rankontre avè l menm, non menm. M pa janm rankontre avè patwon. Bon, depi m jwenn platon, pe m ap met tèt li, paske m wè m pa bezwen zam pou li. M pa bezwen zam pou patwon. Non, patwon rele m, patwon rele m, patwon di m li fenk tonbe la, gen bras, fòk li wè nou pou l fòk pale avè nou pou nou ka regle sa ba. Non, wè patwon, apre pou m ta fonksyone avè patwon ankò, se lè m fin fè sa m ap fè la, se lè m fin mache sou fyèl li, si l reziste toujou, nou ka kolabore ansanm ankò. Men toutan m pa mache sou fyèl patwon pou sa l fè m nan. Men, Sa w ap bay non, 24 desanm menn. 24 desanm, mennaj nou menn. M tèlman pale a mennaj la menn, m tèlman byen planifye kòman ke m pral byen pase a mennaj la menn. Mennaj la wè m blo l menn. M tèlman wont menn. Ti fanm nan kite m wi. Fanm nan kite m wi menn. Li kite w? Tchatcho. Ah, ou fè, fanm nan kite m, fanm nan kite m menn. Ou fè tenten baz. Mwen menm depi m rive m kase m lage wi. Ah, monchè menn. Menm yon ti bo m pa gentan fè menm non menn. Ah, mwen depi m rive m kase. Ah, monchè menn, m tèlman te bon, lè, jan m panse m t ap byen pase a, pandan m t ap byen pase a fanm nan, se lè sa a tou menm, m ta pral pase sou fyèl fanm nan. Anben, kounye serye, sa patwon fè, vin blo, konn a kot ti fanm nan. L ale, m pa mache sou fyèl patwon. Depi m jwenn li, sou fyèl li m ap mache. Mwen lè m poze di sa. Kote li pa konn lè m poze a, eh? Ya, fòk nou jere patwon. Ah? Fòk nou jere patwon. Ou konn son non. Paske si w pa nèg pa, hein. Pandan w di sa, si w pa nèg pa m ta fè w pase nan plas patwon. Wi, se pa nèg pa m wi, men se pa nèg nan baz la wi, men ou konn nèg Poze, poze, poze. Paske defwa lè yon poze di yon bagay, men, de yon abe i fè l, men. Ou konprann? On fwa. On fwa li. M pa janm di yon bagay de fwa. Depi m di m ap fè yon bagay, kote m di m ap fè l la, la m fè l. Ebyen, n ap tann patwon an, n ap tann li vini. Paske m ap tann, li rele w, li rele w, li t ap vin nan baz la? Wi, patwon rele m. Paske ou konn premye baz nou te ye a, m kite l. Men èske w di l nan dezyèm baz la kote m poze m nan se la li? Wi, m panse patwon an li menm l ap rive sou nou. L ap rive sou nou? Li rele m, m di l konsa m tèl kote, l ap vin jwenn mwen. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Jean Wilkinson, ou wè tankou patwon sa a menm. Jan m swaf patwon sa a, m swaf li menm jan avè yon mache menm. M anvi mache menm. Ou vle kraze patwon an? Sa w ap di la a? Sa k fè non, se nou toulède l te fè, l ap jere patwon an. Eh, kèt menn! Pa di bagay sa, nou p ap janm jere patwon an, yon sèl n ap mache pou nou jere l, n ap tchwe pou nou ap tchwe. Kèt! Wilkinson, genlè misye k ap vini. Oh, men misye ap vini, baz. Ya pa gen pwoblèm, n ap espere misye. Mesye, nou poze, mesye. Se kè nou pa kontan, non, mesye, pase, mesye. Non, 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 nou pa kòman semèn, mesye, kè pase, mesye. Wè, aswè, mesye. Soti n ap soti a la, mesye, nan brès aswè a la, nèt, mesye, aswè a, se brès li ye, mesye. Mèsi, mèsi, mèsi. Kounye a, ou fin manje, ou fin bwè kòb ou, ou fin bwè kòb ou, madanm ou, pitit ou. Tout fanm ki nan lari a, ou fin. Epi w al byen vire, ou kite nou blanch. Ou kraze baz la, e pa vre? Èske, gade byen, èske baz la sa ou te wè? Ou wè kòman baz la ye? Èske premye baz la sa oubyen dezyèm baz? Mesye, m pa la, mwen, paske m sonje baz, mesye, paske mwen, se mwen pa konn gout, non, mesye, m pa konn, kòman di sa, mesye, m pa konn Ya, ya, ou fin byen brase, epi ou vwayaje, ou al, ou kite nou la. Mesye, an bay bagay sa vag, mesye, nan men bras, mesye, paske. Non, m byen kontan jan patwon, m byen kontan fason patwon jere nou. Paske m panse patwon pa t konn jere moun, men patwon byen jere, jan m wè patwon jere nou. Paske patwon konn byen jere anpil, wi. Mesye, mesye, bagay ki te pase, mesye, bagay la te pase, mesye, mesye, ata mwen te ma fè bagay la vre, mesye. Men mesye, aswè la, mesye, nan pa bras, mesye. Ki di misye ap pale la? Non, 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 misye konnen ki nèg m poze a byen. Ou wè nèg, lè m poze k ap travay avè w, deja konnen kòman n aji. Ou konprann mwen? Deja konnen, epi de yon ane, ou gentan konnen tout fason li ka fè. Li ka efase w de yon segonn. Men depi l di yon bagay, kote l di l ap fè l la. Bon mesye, mwen mesye, bon mesye, bon mesye, mesye, mwen mesye, bon mesye patwon nou mye mesye, nou konnen m ap byen jere nou mesye. Pa jere nou patwon. Nou fin fè yon bèl bras epi ou vwayaje, ou kite nou blanch Ayiti. Nou la, nou pa nan bras, nou pa nan anyen. Gade baz nou. Sa k fè m pi mal la menn. Mennaj, on mennaj m gen menn. M apèn kontre a mennaj la menn. Jan m kontwole m pral benyen a mennaj la nan plaj nou pral pran plezi nou. De lè sa atò m konnen m t ap pete fyèl manzè, m ta pral pase sou fyèl li. A men men sa w fè menn ou blon konn mennaj la li kite m menn. A monchè menn patwon pase m byen kontan. A sa fè ki pran 2 zan la m ap chèche w m pa ka janm twouve w. Sa fè byen anpil. Pase m byen la m ap byen jere. Nou pral dèyè l monchè. Nou pral dèyè l depi n ap byen jere w. Depi n ap benyen anba bal monchè nou pral dèyè l menn. N ap byen jere w. Nou pral dèyè l mesye an nou met bas mesye an nou bliye sa k pase an nou met an n ap byen jere w. Nou pap ka bliye sa k pase. Sa k pase a li trè mal pou nou. Nou pap ka bliye. N ap byen jere w. N ap byen jere w. Pandan w tou vini an tou pase yon bagay m t ap chache m pa t ka twouve l jodi a m byen twouve l. Pase jodi a la kote nou jwenn nou an la n ap kase. Mesye, si n ap pale la, mesye, mesye, m fin dèyè nou, mesye, n ap pale, mesye, m ka vide bal sou nou, mesye. Sa w fè? M ka vide bal sou nou, mesye. Ti lè a bon sa w tande a, jan l te ye a. Se mache san zam mwen la, mesye. Ou pral wè, ou pral wè. Talè ou pral wè sa k ap pase. A mesye, a mesye, bay vag mesye. A mesye, a mesye, a mesye, bay vag, bay vag mesye. Mesye, mesye, sa k mesye. Mesye, mesye. mí, está él de esa mierda, weón. ¿Ah? Oye, y dicen que es capoeira. Mesye! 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 Mesye, pa fè sa, mesye, mesye! Mesye, mesye, pa fè sa, mesye! Ay. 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 Ou kwè nèg yo al kwa ale, mesye? Nèg yo tiye m wi, mesye. Mesye, tout se pou lajan, mesye. Nèg yo fè m fè tout bagay sa, mesye. Nèg yo ale, mesye, bagay la pa bon non. Se pou lajan. M ap kite vòlè. M pa nan vòlè sa ankò non. Vòlè, vòlè fè m pran sa yo, mesye. Pran plezi la, mesye, nèg yo fè m pase. Monchè, m ap kite bay vòlè sa, mesye. M gen la ankò non, depi nèg yo nèg pa m fè m sa. M ap kite bay vòlè sa.